Se yon sitwayen ki nan zòn nan ki rele Gilson Joseph. Konprann? E tou senpleman tou, e lakou sa bò isi a se lakou pa mwen. E, konprann? Jovenel se prezidan ki papa m. Ah, ok, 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 ok. Paske depi lè li potko prezidan, m te konn travay avè l. Pandan m te konn travay avè l, pandan m te konn travay avè l tou senpleman nan bagay plonbri, misye se yon gwo enjenyè, konprann? Misye te konn ap fè yon seri de bagay, lè sa m te konn ap pase mizè ansanm avèk misye nan yon kote ki rele Kawo Dafi sou Vital. Pou misye fè tout jaden, awoze, bannann, tout lòt bagay pou awoze nan zòn nan. Wè sa pou awoze nan zòn nan. Sa se nan bitasyon Martine lan. Nan bitasyon manman, madanm Jovenel. Madanm Jovenel, wi. Wi, isi a rele lakay M. Antide Joseph e kay madanm Colimon. Ok, èske se la tou Martine te stab? Se la Martine te stab, se la li te fèt. Ok, n ap swiv, n ap swiv sa, èske sa se yon kadav? Sa se kav kote manman Martine te antere. Sa se kav kote M. Antide Joseph ki te antere la. E gade pou pi gwo, èske, pou pi gwo, èske ou ka pale nou yon pe de Martine Moïse? Bon, Martine Moïse fèt nan lakou. Sa se kav, sa se kav madanm, manman madanm prezidan, M. Antide Joseph. M. Antide Joseph. Sa se manman Martine Moïse. Premye dam nan. E sa se, wi, sa se. E men tou, èske ou ka konstate, ou ka fè nou wè kav Jovenel, kote Jovenel ap antere a? Bon, koute byen, Jovenel p ap antere lòt kote. Diferans, e Jovenel avèk madanm Martine, yo gen 25 an de maryaj. E la, se la manman Martine antere de pwovizwa, manman Jovenel tou, la li chwazi pou li ka antere la. Paske Martine, kounye a la, se Martine ki mèt Jovenel, aprè papa Bondye, se li ki ka deside fè tout de bagay. Men, prezidan Jovenel mouri la, men sa vle di se papa moun zòn nan, moun zòn Andwo. Se moun zòn Andwo, nou mouri, nou mouri, nou pèdi. Nou pèdi, tande ankò Son, Son ki te konn travay avèk prezidan Jovenel, depi nan lè Jovenel te konn ap fè plonbri, bagay, li te konn ap fè de travay, nou konn ap rete, nou konn ap jwenn mwayen nou nan ap nan yon labou. Lè Jovenel ap fè plonbri, paske se yon enjenyè bagay, li te konn ap kole tiyo pou li fè awouzaj jaden. Ebyen se vre jodi a la, misye vin, pandan misye avèk Martine, ok yo marye, men kounye a dabò, li marye Andwo, Martine se pitit Martine Joseph, de seri de bagay nou ap viv Andwo. Se paske amou de Jovenel ki vin prezidan zòn nan. Ebyen tou senpleman, la mwen di nou, mwen se yon sitwayen ki rele Son Joseph. Son Joseph la, m se fanmi yo m ye tou wi, men mwen m pa pote boure. Menm lè m se yon nèg ki òm kokobe m ye, m kokobe. Ou konprann? Ponyèt mwen kase, pye m kase, e m toujou men Jovenel te toujou di Son, lè bagay yo fin yon ti jan, l ap ka jwenn n ap konn kisa pou nou fè. Ebyen. Ou ka konstate nou nan lekòl nasyonal Wobè. Nou jwenn yon abitan nan zòn nan ki se Robert Joseph e ki pral ban nou plis detay de kolèj, de lise a. E non pa m ki se Joseph Robert, ki nan lokal nasyonal. Ou se yon abitan nan zòn nan. Se yon abitan nan zòn Robert. Lekòl nasyonal de Robert. Sa se lekòl nasyonal de Robert. Sa se prezidan Jovenel, sa se prezidan Jovenel ki te kreye. Ki te kreye yo. Koulye a, li vin yon konstwi yon lise dèyè lekòl nasyonal la, paske lekòl nasyonal la gen anpil lakou. Sa vle di tout moun nan zòn nan se yon felisitasyon. Non sèlman kisa nou viv de prezidan Jovenel ankò, depi okòmansman li potko prezidan, li te ban nou yon izin glas e avèk yon konpayi ki te fè yon bagay ki rele ji, ki te rele Joma Pidous. Joma Pidous, sa se izin nan se nan dèyè lise a ye? Dèyè lise a. Dèyè lise a, izin glas ki rele Joma Pidous. Wi, Joma Pidous. Men èske Joma Pidous sa toujou, li toujou ap fonksyone? Li te toujou ap fonksyone. Ji a sèlman pa fèt, men li toujou ap bay glas, l ap bay dlo kou lougan. Li avè de estans. Yon seri de estans ke li jwenn mwayen ankò. Pou ankò. Sa se lakou a, nou ka wè sa e ti mesye yo k ap jwe boul. K ap jwe boul. Sou. Tout yon kote yo fè, yo fè de bagay jadinay, de jadinay, de afè de kilti. Prezidan Jovenel se te yon nèg ki te renmen fè kilti, ki etan done ke ankò yon nèg, se yon gran plantè. Ou wè tout sa w ap gade a la, tout se estans prezidan Jovenel. Moto ou wè k ap pase a, li pral sou teren kote ti mesye yo ap jwe boul sou teren Obè. Ebyen tout sa w ap gade a, men kay lòt bò a la, kote ou wè bann forè sa yo, se prezidan Jovenel ki fè bay kilti, tout bagay de plant. Paske misye li menm, li te mache avèk kilti. Konprann? Li te mache avèk kilti, li te renmen tout bagay. Kounye a, sa se lise a. Lise a n ap montre w. Sa se lise a n ap montre w ke prezidan Jovenel konstwi Wobè. Sa se nan do lise Wobè a. E nou ka konstate e nou ye. E se nan do lise Wobè. E kote prezidan Jovenel Moïse. Kote sa se lise Jovenel Moïse kreye nan Wobè. Nan Wobè se menm kote avèk izin glas. E ki se Joma. E nou pral swiv izin nan. E nou ka sa se lakou e lise a e ke n ap gade la. Nou ka wè abò e ti mesye yo e k ap jwe foutbòl sou teren an e sa se nan do lise a nou ye. Nan do lise a. Yo!